Dous pase tout, pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi dous pa. Pi dous, pi dous, pi dous pase tout. Pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi dous pa. Pi gou, pi gou pase tout. Pi gou, pi gou pase tout. Ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi gou pase. Pi gou, pi gou, pi gou pase tout. Pi gou, pi gou pase tout. Ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi gou pase. Pi dous, pi dous, pi dous pase tout. Pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen, ban mwen Jezi, presye Sovè. Alelouya! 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 Oh, pi dous, pi dous, pi dous, pi dous, pi dous pase tout. Pi dous, pi dous pase. Ban mwen Jezi, ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi dous pase. Li pi gou pase mari. Pi dous, pi dous pase tout. Li pi gou pase madanm. Oh, alelouya. Pase tout. Ban mwen Jezi, ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi dous. Li pi dous pase relasyon. Pi dous, pi dous, pi dous, pi dous pase tout. Pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen Jezi, ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi dous pase. Oh, alelouya! Kantik yo gen lwil anndan yo. Nou di Bondye mèsi. Maten an, nou t ap beni ansanm. An espri e an verite, nou te konekte. Nou te konekte, nou t ap beni ansanm. Lespri nou konekte yon sèl kote, ki se legliz inivèsèl. E pa anpil, lespri tout moun pa konekte nan legliz inivèsèl. Men legliz kèk jèn fi ki dakò fè sakrifis ak pwòp tèt yo. Kèk lespri, kèk jèn gason dakò fè sakrifis. Paske fè levanjil se yon sakrifis li ye. Se yon konba li ye, m dakò m foure men m nan konba, Se yon batay. Kèk espri, kèk madanm marye, li dakò fè yon sakrifis. Gen kèk mesye marye ki dakò, se levanjil li ye, m ap fè yon sakrifis. Lespri n te konekte, n t ap beni ansanm. M kontan wè w. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous. Mwen beni w aswè a. Lefètke Bondye ban m pèmi, se mwen ki gen mikwo a, mwen beni w dans le nom précieux Jésus-Christ de Nazareth. Oh, alelouya! Oh, alelouya! Alelouya! Gloire à Dieu! Alelouya! Wi, Seyè. Se pou pawòl ou pale. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya. Nou gon pòsyon lekti devan nou, se nan Matye chapitre 4. N ap li vèsè premye jisko 11èm vèsè. Apre sa, oh, alelouya! Apre sa, Lespri Bondye pouse Jezi ale nan dezè a pou Satan te ka tante l. Jezi pase 40 jou, 40 nwit san manje. Apre sa, li vin grangou. Lè sa a, Satan pwoche bò kote l pou l sonde l. Li di l konsa, Si w se Pitit Bondye, bay wòch yo lòd pou yo tounen pen. Jezi reponn, Men sa ki ekri, 'Moun pa kapab viv ak manje ase. Yo bezwen tout pawòl ki soti nan bouch Bondye tou.' Apre sa, gran dyab la mennen l lavil Jerizalèm. Li mete l kanpe sou pwent fòtay tanp lan. Li di Jezi konsa, Si w se Pitit Bondye, lage kò ou anba. Paske men sa ki ekri, 'Bondye va bay zanj li yo lòd pou yo veye ou, y a pote ou nan men yo, pou ou pa kase okenn zòtèy pye ou sou okenn wòch.' Jezi reponn li, Men sa ki ekri tou, Ou pa dwe seye tant, sonde Mèt la, Bondye ou. Satan menm, Satan mennen Jezi ankò sou yon mòn byen wo. Li montre l tout peyi ki sou latè ansanm ak tout richès yo. Li di l konsa, M a ba ou yo tout bagay sa yo si ou mete ou ajenou devan m pou adore m. Jezi reponn li, Wete kò ou sou mwen, Satan! Paske men sa ki ekri, 'Se Mèt la, Bondye ou, pou adore. Se li menm sèl pou ou sèvi.' Fwa sa a, vèsè 11 pou fini. Fwa sa a, gran dyab la kite l. La tou, kèk zanj Bondye pwoche bò kote Jezi, yo sèvi l. Parole du Seigneur. Fè wout pou Siyon, fè wout pou syèl. Fè wout pou syèl, se dakò foure men nan yon pat. A chak fwa m ap adore, a chak fwa m wè m nan pami moun sove, m adore Bondye tèt pati. M ap reflechi nan dènye jou a, lè m pral kontre ak Bondye kòman m ap ye. Lè m pral kontre ak Jezi kòman m ap mache. Lontan m te di m t ap mache tou dwat konsa. Men lè m vin raple m mizè m ap pase sou latè, m ap oblije danse. M a va wè li, m a konnen. Lè m a pwoche bò kote Jezikri, m a va wè li, m a konnen li. Pa mak klou yo li genyen nan men l, m a va wè li, m a va wè li, m a konnen li. Lè m a. va Jezi, wi, ma va wè li, ma konnen li. Lè ma kanpe bò kote Jezi Kri, ma va, ma konnen li. Pa mak lou yo li genyen nan men li, alelouya. Ma va wè li, ma konnen li. Lè ma kanpe bò kote Jezi, hey, ma va wè li, ma konnen li. Pa mak lou yo li genyen nan mwen gen pou m wè l, ma va wè li, ma konnen li. Lè ma kanpe bò kote Jezi, oh, ma va, ma konnen li. Pa mak lou yo li, m ap wè Jezi, ma va wè, hey, ma konnen li. Lè ma kanpe bò kote Jezi, oh, ma boule kò m nan pye l, ma boule kò m atè devan l, m ap konnen l. Pa mak lou yo li genyen nan men, m ap wè Jezi, ma va wè li, m ap konnen li. Lè ma kanpe bò kote Jezi, ma va. Pa mak lou yo li genyen. N ap wè Jezi, frè Jameson. Woy! Ma konnen li, pa mak lou yo li genyen nan. Frè Davidson, n a va wè li, n ap konnen li. Lè n a kanpe bò kote Jezi, ma va, m ap konnen li. M ap mache pi chèlbè pase w, frè Jameson. Woy! Alelouya! M a va wè li, m a konnen li. Lè m a kanpe bò kote Jezi, m a va, m ap konnen li. Pa mak lou yo li genyen. Legliz va wè l, m a va wè li, m ap konnen. Lè m a kanpe bò kote Jezi, m a va, m a M ap mache pi chèlbè pase w, pastè. An verite, m ap mache pi chèlbè pase w. M ap mache pi chèlbè. Gen òf mwen menm mwen jwenn. Gen òf mwen jwenn. Poutèt levanjil, m oblije refize. M ap mache chèlbè. Lè m sonje òf sa yo, poutèt levanjil, m di retire-toi. M ap mache chèlbè. M pa vin ranse nan levanjil. Si m t ap ranse, tan ranse a pase. M oblije chwazi m fè yon levanjil serye. E sa l ye. Nan Matye chapitre 4, nou gon sijè aswè a. Menm si nou konnen isi a pa bay tan, li te mèt 5 minit, w a byen pike tou. M gen 10 minit devan m. 10 minit la, m ap preche ladan l. Nou gon mesaj aswè a, Leseyè voye ba ou. Mesaj Mèt la voye aswè a, s on konba fas a fas. Tit mesaj la aswè a se fas a fas. Èske w ka di sa avè m aswè a? Fas. Kòman tit mesaj la? Fas. Mesaj la fin preche tou, pas. Fas a fas. Lè Jezi Kris fin batize, Bondye menm bay Satan pouvwa. Lè w li l la, nan chapit 4 la, li di w Bondye menm bay Satan pouvwa pou l al tante Jezi. Satan pa t ka al tante Jezi san Bondye. Lè Bondye fin bay Satan pouvwa pou l al tante Jezi, se lè Jezi Kris fin fè yon preparasyon anndan l. Lè l fin batize, l al pase 40 jou, 40 nwit san manje, l ap jene. l fin jene, Satan kounye a la al tante l. Pandan w dakò pou fè levanjil, se lè w dakò fè levanjil, w ap jwenn dyab vin anvayi w. Lè w kanpe, w ap fè levanjil dwat e gòch, on pye anndan, on pye deyò. Ou pa fouti jwenn dyab atake w. W ap mande èske w se yon kretyen tout bon vre, paske ou pa janm jwenn yon pèsekisyon pou leve nan nwit, pou leve a minwi pou di, a, fwa sa m ap oblije pran jenou m. A 4 è di maten, lè w wè kou pitit la kase pa dèyè, m oblije pran jenou m. Si sa poko rive, w poko rive nan liy kretyen. Kretyen an pa ka dòmi de 6 è di maten a 6 è aprè midi, de 6 è aprè midi a 6 è di maten ankò. Non! Nou nan lit. Nou nan konba. Pandan mèt la fin prepare mesaj sa a ban mwen, pandan semèn nan, madanm mwen leve kont mwen. Ak mesaj sa a menm. M di, frè Jimmy, Bondye ban m yon mesaj. Mesaj Bondye ban mwen an, se fas a fas. Antanke kretyen, ou gon konba, ou gon lit. Antanke kretyen, depi w met rad sou w ap vin legliz, w ap jwenn yon moun k ap nwi w kanmenm. Li mèt anndan legliz la, w ap jwenn li. Ou gen dwa chante chan, jan chante chan an pa bon pou li. Ou kenbe mikwo a, ou ta vle fè yon lekti, jan w fè lekti a pa bon pou li. Ou kenbe, ou ta vle preche, jan w preche a pa bon pou li. Se taktik l ap taktinen w. Se vi kretyen an kon vi konba. Yon vi kretyen, m pa ka tande lè yon moun di m konsa l ap kite asanble. Pandan ke ou konnen depi ou fin asepte Kris, se yon konba l ye. Se yon batay li ye. Depi ou dakò pou w asepte Kris, se yon konba l ye. Fas a fas. Satan ap tante Jezi. E pa nan dòmi l al tante l. Li tante l fas a fas. Lè madanm nan ap tante w, m ap di w, ou mèt pa fè l anyen. Depi l ap tante w, l ap tante w fas a fas. Lè dam misyonè a pa vle wè w nan gwoup la, l ap tante w fas a fas. Jèn ti medam mwen yo, lè dyab ap tante nou, m ap di w, li gen dwa tante w nan dòmi depi l pa jwenn ou, l ap vin tante w fas a fas. Fas a fas. Depi w pè dyab, ou pa ka fè levanjil. Kounye a la, m nan batay. Nan ki batay mwen ye? M nan batay, yon dyab ki ouvè bouch li pou l vale m. Lè m poze l kesyon, pou ki rezon ou chwazi pou vale m tou vivan? Li di, e paske m foure men. Alelouya! Oh, alelouya! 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 Li di m foure men nan bouch li, m rale moun met deyò. M rale moun met deyò. M fè yo kite l. Li ouvè bouch li tou vivan pou l vale m. Men an verite, si pou l vale m, fò l vale Jezi. E la m pa gen kè sote. Paske mwen m kache anndan Jezi. Yon vi de konba Jezi Kris ap mennen. Pandan Jezi ap mennen vi de konba, li pase 40 jou san manje. 40 nwit san manje. L ap chache la prezans de Dye. Aswè a m vin di w yon bagay, antanke kretyen, premye bagay pou chache lakay Bondye se gras. Levanjil pa fèt san gras. Ou ka adore pandan on mwa, depi w wè pèp la pa beni, an verite mwen menm si m te polis m t ap arete w, ba w baton. Mete w nan kwen chache gras. Tout gras Bondye se pou gran mèsi. Premye bagay, pa fè levanjil sou foli. Lefètke entèl ap fè levanjil, m ap fè l tou. Lefètke entèl fè yon kostim, m ap fè l tou. Tann tan w, tann lè pa w la. Jezi Kris rive nan lè pa l la pou dyab tante l. Jodi a la, m ap mande, konbyen madan marye se nan tan pa l la l ye la pou dyab tante l? Gen mesye marye, se nan moman sa menm dyab ap tante w. Gen jèn fi, se nan moman sa dyab ap tante w. Pandan peyi a, li dwat e gòch, yo pa konn si peyi a anlè, yo pa konn si l atè, men poutan dyab menm ap itilize kèk moun lòt peyi pou l montre w kèk òf li ta vle ba ou. Se pa vre, pitit. Se pa renmen l renmen w vre. Depi w ap chache Bondye, ou kèlkeswa jenn gason l te ye a, jenn gason te mèt makawon, depi l ap chache Bondye, l ap jwenn jèn fi kouvri l. E pa vre. E pa renmen yo renmen w vre. Se gras anndan w nan yo bezwen retire. Depi yo fin retire l, yo fini avè w. Gen moun ki te nan yon komite. Gen moun pandan li nan gwoup la, l ap fè yon aranjman. Jan l ap aranje a, li aranje w, li enskri w nan gwoup la. Pandan l enskri w nan gwoup la, se nan gwoup tripotay li enskri w. Pandan w fin enskri nan gwoup tripotay la, li menm li rale kò l, li kite w poukont ou. Ah! Pitit, lè w rive nan faz pa w la, lè w rive nan faz tantasyon pa w la, gade, se sèl Bondye k ap kanpe avè w, wi. Madanm p ap kanpe avè w, pitit p ap kanpe avè w, mari p ap kanpe avè w, lidè p ap kanpe avè w, sèl Jezi. Ou anfas a fas. Peche a kanpe anfas mwen. Li di, degaje, se swa w pran m oubyen w rejete m. Konbyen jèn fi la, poutèt levanjil, li dakò fè yon sakrifis, li jwenn òf la, men li di non, ban mwen Jezi, presye Sovè, li pi dous pase yo tout. Jezi pi dous pase lajan. Oparavan, lè m te konn gen yon sèl chemiz, e m potko gen vès, se ane pase yo la m kòmanse ap fè kèk grenn vès. Ase Bondye beni m, m te konn wè vès sou moun, men m pa t janm fè foli pou vès. Kounye a la m fè nenpòt valè vès m vle fè m ka fè l. Valè koulè m vle fè m ka fè l. M pa fè foli pou anyen. Lè m potko ka fè, m kòmanse fè grenn vès. Nan ane 2019 yo wi pastè. M gen 32 zan sou tèt mwen. M pa t janm fè foli pou sa. M te tann, m konnen jou pa m nan l gen pou ri. M ap di w, jou pa w la l gen pou rive, pa fè presyon dèyè jou pa moun nan. Jou pa moun nan se pou jou pa l li ye, tann jou pa w. Menm jan ou gen yon jou pou beni an, se konsa tou ou gen yon jou pou tonbe nan pèsekisyon. Anvan w tonbe nan pèsekisyon an, premye bagay pou chache, fò chache gras Bondye. Depi w gen gras, ou prè pou tout bagay. Pandan Kris fin gen gras anndan l, e lè l fin batize, wi, dyab vin tante l. Li fin gen gras anndan l, dyab parèt anfas li kounye a. Li ofri l tout bagay. Li ofri l, gade, li kanpe sou montay ki pi wo a, devan fetay tanp lan. Li di, tout sa w wè nan lemond yo, m ap ba ou tout, sèlman si w met ajenou nan pye m. M ap di w, ou wè dyab, dyab gen lajan. Dyab, sitèlman, dyab pa gen, kèlkeswa sa l ta vle fè pou l twonpe yon moun nan, li ka fè l. Men se sèl bagay, depi w gen anndan w, ou pa bezwen pè dyab, li rele Sentespri. Ou pa byen panse pandan w t al lekòl, dyab pa ka lage w atè. Ah, ou panse pandan w t al lekòl, dyab pa ka lage w atè? Dyab ka fese w atè. Pandan w nan inivèsite, ou panse dyab pa ka fese w atè? Dyab ka fese w atè. Men depi w gen gras Bondye anndan w, dyab respekte w. Kèlkeswa jèn fi, kèlkeswa jèn gason, aswè a m vin konseye w, chache gras Bondye. Depi w gen gras Bondye, ou pa pè pèsòn. Ou pa pè prezidan, depi w gen gras anndan w. Nan ki fason m ka jwenn gras la, frè Jèmen? Se la l ye kounye a la. Tout gras Bondye se pou granmesi, men l gon kondisyon, pastè. Premye kondisyon l genyen, fò w dakò ofri tèt ou an sakrifis a Leseyè. Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour les réclame, ils sont à toi, Jésus. Reçois mon sacrifice, il est sur ton autel. Esprit, Esprit. J'attends le feu. Reçois mon sang. Il est sur ton autel. Esprit, Esprit, descends. J'attends le feu. Consacré, consacré mon offrande. Mets ton sang sur le sceau, le sceau que je demande, c'est ton esprit saint. Reçois, reçois mon sacrifice. Il est sur ton esprit. Descends, j'attends. Kriye alelouya.